tit lan, videyo sa se pa yon challenge, se yon istwa. Kote m ap eksplike nou yon bagay epi n ap tou pran konsèy nan sa m pral eksplike an. Avan mwen ale pi lwen ak videyo a, m ap pwofite di mèsi ak tout abòne m yo e ou menm ki poko abòne, kisa w ap tann ki fè w poko abòne? M espere ke videyo sa se pral rezon ki pral fè w abòne. Timoun, pou m byen di nou, videyo an se de zanmi. Pou konn lè w gen zanmi, kijan pou ye ak zanmi e ou menm ki gen yon zanmi tou, fò w konn fason pou jere zanmi an pou amitye an ka rete. Pa egzanp, mwen menm mwen te gen yon zanmi, demwazèl la rele Barbara Fisien. Pe enpòt moun ki konnen l, pataje videyo a pou l ka jwenn videyo a. Ok, nou te zanmi. Mwen menm mwen t ap vann bagay fi, bagay gason. Epi, li vini la, li vin rele m nan telefòn, li di m, a, m wè w ap poste bagay ke w gen bagay pou vann. Mwen vle achte 2 mayo. Mwen di l, men yo vann tan, yo vann tan. Li di m ap achte, m ap peye w tan. Mwen di l non, mwen pa vann kredi, depi m byen avèk yon moun m pa vann li kredi. Paske dè ke w vann moun nan kredi, gen bagay ou vin pa ka fè. Paske ou pa ka, kòmsi pou ta bay moun nan chalè pou l ba w kòb ou. Paske l gentan rete zanmi w deja. Ou pa ka joure l tou. Yon pakèt bagay ou pa ka fè l. Kòb sa ou pral pèdi l. E pandansetan se yon kòb ou met deyò pou w ka rantre yon ti kòb. Epi mwen di l non, mwen pap ka vann li. Li ensiste, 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 fòk mwen vann li. Mwen di l non, mwen pap ka vann li. Ofinal, mwen di l konsa ke bon, ou rete jis Nazon, mwen mwen rete jis Kwadèboukè, kòman m ap fè pou m ba ou l? Li di m enben, kòm w ap travay nan zòn Jeral, m ap vin pran Jeral nan men w. Mwen di l bon oke, pa gen pwoblèm. M chwazi vann li. M di men m espere ke ou sonje peye m. Li di m wi, pa gen pwoblèm, l ap peye m. Mwen di l oke, pa gen pwoblèm, mèt vin pran l. Vrèman vre, li pran moto, menm jan mwen menm tou, mwen pran moto, nou kwaze Jeral, mwen pote yo ba li nan yon sachè. Epi li pran yo, li ale. Enben, se ta pral dènye fwa m pral wè zanmi m nan ak tande zanmi m nan. Epi, zanmi m nan menm, li ale. Premye semèn nan, mwen ekri l. Men avrèdi, l te di m li bezwen rad yo, se pou l te ale nan yon pisin. Epi, m ekri l kòman li ye, bagay, kòman pisin nan te pase. Trè byen. O, mayo fè m byen bagay. Li achte 2 mayo pou 140 dola. Epi, m di oke. Aprè kèlke jou, m wè l met foto a sou Facebook. Men m pa di anyen. Men l te gen pou l te peye m nan 5 jou. 5 jou an pase, nada. M ap tann. 6 jou pase, nada. Epi yon lè m di, sa k pase a, ou pa di m anyen pou kòb lan? Li di, o, m ap ba ou l, m ap ba ou l wi, tèl lè, tèl lè, tèl lè, pa gen pwoblèm. On kenzèn de jou pase, menm jan. On lòt tan pase, bon, ofinal, li bloke m sou WhatsApp. Sa se premye kote li bloke m. M ale sou Facebook, men sou Facebook li rele Barbou Fisyen. M al chèche l. Paske m te byen avè l sou Facebook. M ale, m ale anba yon foto li lage avèk mayo an, epi m di, mayo fè w byen wi makomè. La a li tou bloke m ankò sou Facebook. Donk mwen pa janm tande l. Sa genyen prè de 3 zan de sla. Sa vle di sa gen yon bon tan. Premyèman, m pèdi kòb mwen an. Dezyèmman, m pèdi amitye m nan. Ou ka imajine w, ou te byen avèk yon moun, san moun nan pa gen anyen avè w, jis yon bagay li achte nan men w, li pa chwazi peye w, e se pa paske li pa ka peye w, moun nan deside pa peye w, oubyen moun sa pa konn peye dèt li, ou pa janm konnen, epi li pa peye w. Premyèman, ou menm ou pèdi de bagay. Ou pèdi zanmi w lan, e ou pèdi lajan w lan. Ou pèdi ni manman lajan, ni benefis. Epi souple, se pa sèlman pou di fi ka fè sa, gason pa ka fè sa. Mwen m pran nan tou lè de. Ann di mwen m te gen yon ti eleman m te leve avè l nan zòn bò lakay mwen, nou leve ansanm. Yon jou swa, li vin frape lakay mwen yon desanm. Wi, li bezwen mayo pou l al nan pwogram. M di m pa vann kredi non, men li menm m pa twò redi avè l an reyalite. Paske m konnen l ap travay, li ka peye. Men vrèman vre, li chwazi, li chwazi yon mayo. Li pran yon mayo. L achte mayo a pou l peye nan 3 jou. 3 jou pase, m pa, bon kounye a 3 jou sa mennen plis ke 3 zan. 3 jou pase m pa wè l. On semèn pase m pa wè l. Malchans pou li, jou m kwaze avè l la, m kwaze avè l a mayo a sou li. M di sa k pase men ou pa peye m, gad kòman mayo fè w byen ou pa peye m bagay. M ap peye w wi, e ankò kòmsi pou wè se moun nan se vle l pa vle peye w paske moun sa m ap di an la s on moun li ka rive yon kote l achte yon kès byè li bwè avèk zanmi l, se pa paske li pa ka peye, s on moun ki gen kamyonèt li jis chwazi pa peye, fòk non moun nan sal, fòk li kite non l dèyè. Mwen m pa renmen kòmsi pèdi tan m pou m pral nan joure oubyen pou m al bagay pou m al mande w kòb ou te konnen w te dwe. Ou konn ki bò w te vin chèche l. Ou vin devan pòt lakay yon moun, ou vin chèche yon bagay donk fòk ou konn sonje tou kote pou al peye. M pa wè van mesye. Mesye sa achte bagay la nan men m depi an 2012. Pou ti tan desanm nan pou rive janvye 2013, pa gen yon lè m kwaze l pou se mayo a m wè l. Men, piga nou panse se mouri l mouri piske m di nou 2012, wa imajine w a 2020, sa fè anpil tan. Piga nou panse se mouri l mouri, li la. Je m toujou wè l, li jis p ap peye. Sa vle di timoun, se pa tout moun pou nou vann kredi. E si yon moun ta zanmi nou, li ta chwazi, li ba nou yon bagay kredi, donk fò nou wè sa, se paske moun sa gen yon amitye avè nou ki fè li vann nou kredi, nou sipoze peye moun nan. Paske imajine w, ou te byen avèk yon moun, pou w pèdi amitye sa poutèt 140 dola, oubyen pou w wè moun sa nan lari, swa pou w ap kache, swa pou w ap kouri whatever sa w fè a, kanmenm se yon move bagay li ye. Li pa bon. Se sa k fè mwen menm, mwen chwazi, paske mwen pran l nan men 2 moun. M pran l ni nan men fi, ni nan men gason. Donk m pa gen pou m di m ap vann gason, m p ap vann fi, ni m ap vann fi, m p ap vann gason. Paske mwen pran l nan men toulè 2. Kounye a la nou menm, nou pral kòmante pou nou di m èske m pa gen rezon m lè m di ke mwen p ap vann moun, moun a fè m kredi, m vann kredi. Mwen vann yon moun k ap travay menm kote avè m kredi paske moun sa depi l touche, moun nan tou peye m. Men dè ke moun nan p ap travay menm kote avè w, li ba w tout pawòl ki egziste, ou pa konnen lè l touche vre, ou pa konnen anyen lè l gen kòb ak lè l pa gen kòb. Ou pèdi kòb ou an, e ou te mete yon kòb deyò pou te fè yon ti kòb anplis. Avan m ale timoun, m ap di nou kòmante, pataje, pa bliye like epi abòne pou n ka jwenn plis videyo toujou. Se te tout sa pou jodi an, n ap wè ankò nan lòt videyo. Mwa!